sa ka gen 4 mwa. Sèl pati dèyè m li vle itilize. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Manman? Li vle kòmsi se nan pati dèyè m pou nou fè sèks, m pa vle. E non, gade yon sezisman. Di nou plis. Ou genlè pa konprann sa m di w la a. Li vle pou nou fè sèks nan pati entim mwen, pa dèyè. M pè l, m pa vle kòmsi pou l pran desi m. Kounya la menm nan m pa vle men m renmen nèg la. Mezanmi souple! Mwen lanmwe! Bon mezanmi, m poko janm sezi konsa. Bon medam, kòman. E serye wi DG. Kòman sa te pase menm? On fwa, on fwa. Kounye a la m di l m ap eseye, pandan l kòmanse, m wè m ap pete, m di m p ap fè l ankò. Koze k gen isi? DG w ap ri, m serye wi.